prale. Lè w Ayiti, ou nan yon ensekirite, ou leve ou pa konn si w ap wè demen. Nan sans sa ou kapab di bon, ou vini jis pou vin kache tèt ou pou w pa mouri pou anpil moun. Byenke gen anpil moun ki pa gen pwoblèm vwayaje, men gen anpil moun tou sa afekte. Lè w pran tout sèvo peyi, lè w ap gade tout pwofesè, tout moun ki te kapab itil peyi a, tout medsen, la majorite depi yo jwenn vini yo vini. Kay vwazinay se pa kay pa w, leve bonè. Nan ane 1800 yo, peyi Dayiti se te kay tout moun ki renmen libète ak diyite, sitou moun ki gen po nwa yo. Men depi lè bato peyi a chavire, Ayisyen gaye kou chen fou sou latè. Ou jwenn 907 790 Etazini, 700 000 Sendomeng, 180 000 Chili, 150 000 Kanada, menm valè a nan Ti Antiy yo, 85 000 an Frans, 39 144 Bahamas, 10 000 an Afrik, 149 000 Brezil, 82 000 Panama, san konte yon bann lòt ki an tranzit Kolonbi, Venezyela, Meksik. Sa ki bay sou 12 milyon Ayisyen, 2 milyon pou pi piti ki kouri kite lakay. Yo fè piyay sou peyi a. Chak peyi pwofite pran pa yo. Se nan kad separasyon sa a, gouvènman ameriken ofri yon gwo kado bay 3 peyi li renmen anpil anpil siman, Kiba, Nikaragwa ak Ayiti. Ak pwogram imanitè Pawòl, Ayisyen bay ti non jwèt pwogram Biden, yon moun ka antre Etazini legalman san viza depi imigrasyon apwouve demann yon moun ki Etazini deja fè pou ou. Yon bagay anpil Ayisyen pa t espere wè nan dòmi, y ap viv je klè, sitou pou jèn yo ki pa t wè ni devan ni dèyè nan yon peyi ki tounen lanfè pou pwòp pitit li. Trap de, nan 2 lane, gentan gen plis ke 205 000 benefisyè nan pwogram Biden nan. Alice, Micheline, Nadège ak Edouard se 4 pami yo nou te mande kote nou pase pou ateri Etazini? Kijan yo rive entegre yo? Ki enpak sa gen sou lavi yo ak sou peyi yo? Ki benefis vre pwogram Biden sa a pote pou Ayisyen? Mwen te prefere rantre Ayiti, ki se yon ke. E sitiyasyon an te trè konplèks, nou te oblije pran ti avyon, achte e tout bagay nou t ap bezwen pou nou vini. 8 è de tan, m te pèdi, m te oblije dòmi nan otèl, epi nan demen, m te al repran. Gen anpil jèn ki pa t gen chans sa a. Yo pase plis ke 10 zan nan wout. Edouard deyò depi 14 lane. Bon, kounye a la, m Etazini, nan yon pakou ki ekstrèmman di, ki difisil e ki trè mizerab. Paske gen de kote ou rive, ou oblije fè yon jou ap mache a pye. E sa ki pi grav, se pase anndan forè Damyan. Sa se forè Kolonbi, Panama, kote ki gen rivyè a. Se la ki pi difisil, paske la w ap pase, ou nan rivyè a, premyèman, w ap pile moun ki mouri, nan rivyè a gen sèpan k ap pike w, anba forè a gen sèpan k ap pike w, gen skòpyon k ap pike w, e w oblije mache avèk yon tant, lè nan nwit ba ou anba forè a pou w dòmi. Se yon wout ki ekstrèmman difisil. Gen mòn w ap monte, fòk se yon kòd pou kenbe pou monte mòn nan. W ap desann mòn nan ankò, fòk se yon kòd pou kenbe pou desann mòn nan. Se yon rivyè mwen menm mwen konte l, m travèse l 76 fwa, yon sèl rivyè. Li fèt an tankou yon sèpan, an S. Gen de mòn w ap monte anndan forè sa a, fòk ou pran yon jou pou monte mòn nan, pou desann li. Paske li gen labou, li gen labou, li gen dlo, lapli toujou ap tonbe. Lè w fin travèse rivyè sa, ou antre Panama. Lè w rive Panama, yo pa resevwa w byen. Ou oblije, ou pa ka rete nan kan imigrasyon an, ou oblije ale touswit. Si yo voye yon kòb ameriken pou ou, yo pran 40 pousan ladan l. Sa vle di, si w gen, yo voye 100 dola ameriken pou ou, w ap jwenn 60 dola, yo menm, y ap vòlè 40 dola ladan l, yo fè w peye taks ou pa konnen an. Tout sou wout Meksik la. Bandi meksiken ap fouye Ayisyen, y ap kidnape nou. Gen nan nou yo vyole. Yo vyole gason, yo vyole fanm. Se yon wout, si w pa gen Bondye nan syèl la avè w, ou kòmanse l ou p ap rive. Rive a se youn, enstale a se yon lòt. Etazini gen kominote arab, endyen, spanish, chinwa, etc. Men wa di poko gen yon kominote ayisyèn. Genyen move lang ki menm di se pito ti gwoup tripotay, zen, ou jwenn nan kèk grenn restoran ayisyen, ti makèt, babèchòp, salondebote, epi sitou nan legliz. Èske entegrasyon sa a te fasil pou nou? Ditou pa, ditou. Te vrèman, vrèman difisil e m pa te wè okenn pòt de sòti. E sa vrèman aji sou mwen. Men pwogram nan ofri anpil avantaj ki pa t fasil pou jwenn, tankou sosyal, asirans sante, kat travay elatriye. Kijan sa ye kote travay la? Ki kalte travay yo kite pou moun Biden yo? Yon zanmi m, detanzantan, lè m rele l, li di m, demen w pral nan plantasyon an? Mwen di, non, demen mwen off. Li di, a, m ap pouse m nan plantasyon an. Nou konsidere nou kòm de esklav. Pou jan m wè jèn yo ap danse, chante ki je suis heureux, yo pa dwe pèsonn, se God bless me, ou kwè ta toujou gen esklavay nan tan modèn sa a, ak kout frèt dola vèt? Pwogram Biden nan gen desepsyon ladan l tou? Se vrèman desevan pou jan yo trete w, pou jan de lòt moun ki panse ke yo pa rapò avèk koulè yo, pa rapò avèk moun ki nan tèt travay la, li panse l gen apwentans. Pifò, pou n pa di tout, ap voye kòb nan peyi a. Ki avantaj ekonomik peyi Dayiti tire nan sa? Pou nou reponn kesyon sa a, nou pral aksantye nou sou 3 aspè. Premyeman pou Ayiti. Nan kèlkeswa tip dekonomi, demand yon faktè de pwodiksyon li depann de pwodiktivite marjinal de faktè la. Fonksyon de pwodiksyon an, li depann de 2 faktè, kapital ak travay. An bon kreyòl, pou m pwodui plis, m bezwen 2 bagay. Se swa m gen plis machin oubyen m gen plis moun k ap travay. Fli migratwa la ki reprezante faktè travay la, li pwopòsyonèlman lye avèk fonksyon de pwodiksyon an. Sa vle di, si li ogmante, pwodiksyon an ap ogmante tou. Alò teyorèm sa yo deja demontre pa sèten tip dekonomi, tankou Lachin, Lèzetazini, Lebrezil, Lend, eksetera. Sa vle di, moun yo vin wè ke nan peyi ki gen fòt kwasans demografik yo, toujou gen gwo volim de pwodiksyon. An nou poze ipotèz ke 120 000 Ayisyen sa yo ki kite Ayiti pou ale Etazini, yo genyen ke fòs de travay yo ke yo kapab ofri. Sa vle di ke yo pa de travayè kalifye. Donk, sou baz ipotetik toujou, a randman dechèl konstan, sa vle di ke si m ogmante faktè de pwodiksyon an de N inite, kantite pwodwit la ap ogmante tou de N inite. Donk, moun sa yo, potansyèl travayè sa yo ki te kapab kontribiye pou ogmante revni nasyonal la oubyen PIB a. Donk, la a, youn nan premye aspè fli migratwa la genyen, li vin reprezante yon mank a ganye pou peyi an dan le lon tèm. Lòt aspè pou nou gade, nan 120 000 Ayisyen sa yo, malerezman m pa gen chif yo, gen yon pousantaj ki ale se doktè, genyen se enfimyè, genyen se agwonòm, enjenyè, yon ansanm de teknisyen ki te deja benefisye atravè edikasyon yo, de envestisman ke Leta fè nan yo, malerezman, ki p ap rapòte l okenn dividann. Sa vle di ke Leta fin depanse lajan, li fè resous li yo kalifye, kounye a yo pral sèvi yon lòt peyi. La ankò, se yon pwoblèm pou ekonomi an. Paske moun sa yo, yo pa kontribiye nan fòmasyon jenerasyon fiti nan peyi a. Dènye aspè pou nou fini, se sa ki gen a wè avèk transfè. Li kapab konsidere tou kòm yon avantaj pozitif. Selon done BRH yo, pa rapò avèk ane presedant lan, transfè a li gentan ogmante de 12 pousan. Donk, sa a se yon avantaj, men se dans le court terme. Majorite transfè ke n ap voye yo, se souvan de transfè ki fèt san kontrepati. Sa vle di, pa gon pwodiksyon de richès ki lye avèk kòb sa yo ki sot lòt bò ki vin jwenn fanmi nou ann Ayiti. Donk, a lon tèm, si sa toujou ret konsa, w ap wè ke li kapab gen yon efè enflasyonis sou ekonomi an. Paske pa gon pwodiksyon de richès ki reyèl ki lye avèk kòb sa yo ke nou voye pou moun yo. Alò, e li ta enpòtan, jan mwen toujou renmen di li, ke tout Ayisyen ta pase nan yon peyi etranje pou yo wè mòd de fonksyònman, pou ta kapab, e yon sètèn fason, modifye edikasyon, mantalite, konsepsyon ke yo genyen de lavi e de fonksyònman. Alò, si nou pran yon fason espesyal pwogram Biden nan, enpak nou kapab di li genyen sou edikasyon moun yo, genyen moun se kòm ta di w, se bonjou yo vin fè a lavi. Yo t ap viv, men yo pa t pran lavi a oserye, yo pa t konprann sa l te ye. Alò, lè yo rive nan ale nan pwogram Biden nan, se kòmsi yo vin rekòmanse viv, men avèk yon lòt dimansyon. Men kounye a, si n gade ki pwogrè, ki enpak li genyen sou edikasyon ann Ayiti, nan sa n rele sistèm skolè oubyen sistèm de fòmasyon. E nou kapab di gen anpil vid ke sa poze, paske genyen anpil pwofesè ki vwayaje, e menm o nivo fòmasyon pwofesyonèl, gen ki deja pa t gen anpil teknisyen ki te kapab ansenye, ebyen kounye a li vin pi difisil. E sa, non sèlman o nivo fòmasyon, men tou nan pratik, nan lavi chak jou a. Gen yon seri de sèvis ki te konn genyen nan sosyete a, ke ou vin pa jwenn yo ankò. Alò sa tou li vin kreye yon vid. E ki di kreye yon vid, di vin di tou ke kalite vi ke moun yo, kalite lavi a li diminye. Li diminye. Men nan yon lòt sans, si n gade l tou, sa vin pèmèt ke gen plis moun ki gen posiblite pou antre lekòl. Paske jan gouvènè Bank Santral t ap di li a, genyen 12 pousan ki ogmante sou sa n ta ka rele kòb ke dyaspora konn voye ann Ayiti. Alò, 12 pousan sa, li antre tou nan kesyon edikasyon, li antre tou nan kesyon fè inifòm nan apwòch lekòl la k pral ouvri la, li antre tou nan achte liv e li antre nan peye lekòl pou timoun ki pral lekòl. Alò, nan yon sètèn fason, li benefisye l e nan yon sètèn fason tou, li sibi de li. Ou konprann? Li sibi e li benefisye l. Alò, nan enpak sou edikasyon an, m panse se sa mwen te kapab di. Ou konprann? Kote ke pwogram Biden nan, li gen yon enpak alafwa pozitif e alafwa negatif an tèm de rarte de teknisyen, de pwofesè ki te gen konn fè lekòl. Sou sa ki wè ak lajistis, apre Mèt Commons fin konstate yon dividal konpetans, esperyans ki ale ak tout dosye prizonye anndan yon prizon sal, plen maladi, vyolans, ki pa menm jwenn sèvis yon avoka ki pou ta ba yo espwa libere yon jou. Mèt la esplike konplikasyon disfonksyonman yon sistèm ki te deja an pàn. E lè w jij gen 200, 300 ka nan men l pou l tande, oubyen ou wè se yon plase gen 70 ka devan yon grenn majistra o sivil pou l tande, anpi tou tribinal la ap kòmanse a dizè di maten, l ap fini a dezè, apèn sivil la ap ka tande yon grenn oubyen de grenn ka. fini, paske pa gen ase de jij pou tande ka yo. E kisa sa kapab antrene tou? Sa pral antrene yon sik de vyolans. Paske lòske sitwayen an pa an mezi pou li jwenn jistis e ke pa gen moun ki pou tande ka l yo, lè l gon afè ki lye avèk yon dwa, yon segregasyon dwa de pwopriyete, enben li gen tandans pou l mete yon foul moun avèk li pou l al mache, pou l al pran tè moun. Li gen pou l al, pa egzanp, nèg ki bandi a, li mache avèk zam li, li pran kay moun ki an afè avèk li, oubyen li pran tè moun ki an afè avèk li a. E kòm konsekans, moun ki gen mwayen, ki gen ti kòb nan men yo pou ta achte yon byen nan peyi a, yo p ap fè sa, paske ou nan yon eta kote ke pa gen sekirite, e lavi moun pa pwoteje, e pa gen moun tou ki pou sanksyone moun k ap fè sa k pa sa yo. Ò, sa ki fè enpòtans sistèm jidisyè, tout sistèm jidisyè nan tout peyi, se kapasite moun ki ladan l yo genyen pou yo pran desizyon, pou yo trete dosye yo nan yon delè rezonab e pou pèmèt sitwayen yo eksprime yo e pote plent, e sa k ap ba yo satisfaksyon. Donk, vwala an kèlke sòt, e konsekans kesyon Biden nan genyen. Pa bliye nou di ke gon absans de pwofesyonèl e nan tribinal yo. E dezyèmman, moun ki e jesyon resous imèn yo li vin difisil, paske fòk ou ranplase moun ki gen eksperyans pa de moun ki pa gen eksperyans. Ò, pifò moun ki gen eksperyans yo, yo kite peyi a, difèt ke nou pa t kapab ofri yo yon salè ki rezonab pou yo ede yo pran swen fanmi yo. Wè. E kounye a, ou pral twouve nan yon sitiyasyon kote ke ou pral gen de pèsonèl ki pe kalifye pa rapò avèk moun ki te la deja ki pou fè travay la. Pou m di w, se yon pwogram vrèman ki kraze fanmi, kraze fanmi, m ta di fanmi, fanmi nan, lè m di fanmi, manman, kouzen, kouzin, kraze relasyon avèk fanmi w, e ki ka kraze relasyon madanm a mouche tou. Gen anpil ka konsa m tande, men mwen menm pèsonèlman, gen lòt dega ki fèt. Pwogram Biden sa, li gen gwo konsekans sou fanmi yo, paske gen anpil moun nan moun nou kesyone yo ki eksplike klèman papa ale kite madanm ak pitit, oubyen madanm ale kite pitit ak papa, sa ki lage pafwa fanmi yo nan yon sitiyasyon difisil e menm rive divòse, gen timoun ki vin gen gwo difikilte pou yo aprann lekòl, timoun ki sibi zak vyolans paske y ap viv nan yon fanmi ki pa gen manman ladan l oubyen pa gen papa, donk youn nan manm yo pa la, donk timoun nan oblije ap viv, e sitou sa ki nan laj ki pi piti yo, donk sou kont yon fanmi, yon zanmi kèlkonk, e sa konn lage yo nan sitiyasyon ki difisil e sibi menm vyolans. E youn nan gwo refleksyon pwogram sa a pèmèt nou fè, e n ap kesyone kesyon sa, travay la, paske nou gen anpil moun ki ale Ozetazini, lè yo rive pa rapò avèk jan yo t ap travay ann Ayiti, yo toujou ap kesyone lajan yo touche pou wè pa rapò avèk lajan yo te konn touche ann Ayiti, pou wè se gwo bagay oubyen se anpil kòb pa rapò a sa yo t ap touche, paske yo tou travay, yo touche an dola, e lè yo voye dola ann Ayiti, yo wè dola a, sa l reprezante, sa pou yo panse yo fè eksplwa oubyen yo reyalize gwo bagay. Men youn nan bagay tou nou konprann e egzamine apati de jan yo pale, moun sa yo anpil ladan yo se mendèv ki a bon mache pou Etazini, paske yo travay pou yon kòb petèt yon Ameriken p ap aksepte pran, men yo menm lè y ap konpare pa rapò avèk Ayiti, oubyen yo pa t ap fè anyen ann Ayiti, oubyen sa yo t ap fè a yo pa t touche ase pou li. Donk yo vin rann yo kont pito yo fè travay sa Ozetazini, menm si kòb la. pa anpil pa rapò avèk jan yon Ameriken t ap fè l, men yo gade l pa rapò avèk Ayiti, swa yo pa t ap fè anyen oubyen kòb yo t ap touche a l pa t rive nan nivo sa. Donk, m panse Etazini pwofite de sitiyasyon sa, de mendèv la, yon mendèv ki vin a bon mache pou li menm. Donk, sa pèmèt Etazini tire pwofi de mendèv ayisyen oubyen moun ki vwayaje nan pwogram Biden nan. Pou fini, nou rann nou kont ke moun ki vrèman benefisye oubyen moun ki pèdi se Ayiti, paske resous yo fin ale, e nou gon fuit sèvo, on bann moun, on bann pwofesyonèl, on bann moun ki te kapab kontribye nan devlopman peyi a. Donk, se kòmsi pwogram sa l vin mete fren nan elan de devlopman peyi a, moun nou ta kapab itilize nan devlopman peyi a, ki oblije kite li, e nou prale pi fon, pi fon, donk, nan sitiyasyon difisil. Donk, nou ta wè moun ki benefisye, se Ameriken ki benefisye de pwogram sa, avèk kèlke grenn Ayisyen ki panse yo fè eksplwa endividyèl oubyen reyisit endividyèl, men ki pa vrèman yon bagay kolektif oubyen peyi a vrèman benefisye de pwogram sa. Se yon pwogram, m ta di, lè pwogram lan te vini, se ta, se tankou yon bagay moun yo konn di, dòmi rich leve pòv. Non, dòmi pòv, leve rich. Sa pa vrèman pote yon stabilite politik pou peyi a. Dayè, se youn nan erè ke nou te ka fè, nou te ka panse ke se Etazini ki pral plizoumwen pote yon stabilite pou peyi a. Non, malerezman, se non. Men li ede kèk grenn moun ki ale rekòmanse yon lòt vi, bati yon lòt vi epi ede kèk grenn ki rete dèyè. M konnen gen anpil nan nou, gen anpil moun k ap di ke sa pa pote twòp bagay ki pozitif pou Ayiti, okontrè, se fuit sèvo paske entèlektyèl nou yo pa la ankò, nou pèdi anpil kad. Men èske yo te vrèman gen le chwa? Non. Ben, sa m te ka di, se ke li bonè, pwogram nan pral apèn gen 2 zan, nou vrèman bezwen tan, nou vrèman bezwen swiv avan ke nou opine, avan ke nou pote twòp opinyon radikal sou sa. Donk, jiskaprezan, sa mache. Nou ka wè kèk ti pwogrè ki genyen kay Ayisyen sa yo. Dayè, peu importe ke se sur le plan sécuritaire, ke kèlkeswa lòt bagay lan, lavi Etazini ap toujou miyò. Lavi Etazini, dezole, men lavi, viv Etazini mieux que viv Ayiti nan sa Ayiti ye la. Donk. Èske lefètke w vwayaje a sèlman, ou ta ka konsidere l kòm yon benefis? Lè w pran yon moun ki te gen kote li t ap dòmi, oke, li te konn manje lakay li, Kounye a la ou mennen n nan yon peyi, san ankenn estrikti, ou mennen n vin la, gen moun mwen rankontre la ki di m yo gen 8 mwa depi y ap chèche travay, yo pa ka jwenn travay, alò ke yo peye 300 dola pou yo fè kat travay yo, yo gen sosyal yo, yo depanse, y ap peye kay, yo poko ka jwenn travay. Moun nan prèske fou. Genyen ki konn di m yo konn nan bis yo, yo bliye. Yo bliye arè yo, yo tèlman ap reflechi, yo tankou de moun kòmsi y ap mande si e pa kidnape yo kidnape yo. Se kòmsi moun nan ap viv yon rèv, kòmsi yo kidnape l ann Ayiti, li pa wè kote l ye, alòke se Etazini li ye, non bis li ye. Blan paske pifò zam ki antre nan peyi a k ap anplifye ensekirite a sòti Etazini. Selon demach gouvènman ameriken aktyèl la, mete yon pwogram migratwa pou Ayisyen yo ap ede yo plis ke mete yon anbago sou zam k ap antre yo. Pwogram sa pa sèlman fè enpak sou jèn ki kite peyi a, li enpakte jèn ki enskri nan pwogram nan men ki poko jwenn apwobasyon pou yo antre Etazini. Gen nan yo li fè kanpe sou aktivite lekòl yo, nan lespwa yo pral vwayaje nan lòt peyi, men ki jis kounye an Ayiti toujou. Inisyativ Prezidan Joe Biden pran pou l favorize vwayaj legal migran 4 peyi yo gen gwo enpak sou sante mantal jèn ayisyen yo. Anpil nan jèn ki kite peyi a atravè pwogram sa a vin twouve yo nan sitiyasyon pou y ap reyevalye tèt yo parapò ak bann konstriksyon yo te fè sou yo lè yo te ann Ayiti. Yon lòt fason pou yo viv, yon lòt kominote, yon lòt lang, diskriminasyon, rasis, elatriye. Jèn sa yo se pitit nou, ti frè, ti sè, neve, elèv nou, Ayisyen menm san avè nou, san cho, ki renmen batay. menm ak pwòp tèt li dèfwa. Nou toujou sou goumen, sitou devan sitiyasyon ki sanble ak esklavaj, yon malè ki tanpe nou fon. Menm chen, chyen wi, raple nou kolon franse ak mawonaj. Ayisyen parèy nou yo ye, yon ras moun ki pa janm bay legen, ki sèmante pou l viv, malgre gwo konplo ki pa sispann mare sou do l. Malerezman, sou wout kalvè yo, anpil nan jèn sa yo pèdi tout kalite ki te fè yo respekte Ayisyen toupatou sou latè, tankou responsabilite, sèvyab, respekte pawòl li, rekonesans lò moun fè l byen, renmen peyi l, delikatès, epi sitou yon fyète ki enève tout kolon. Tande yo byen kounye a. Nivo langaj yo se nivo panse yo. Lè pil inyorans sa a mete sou pakèt angwas yo rankontre ak kapitalis Etazini an, sa bay yon bann ti Ayisyen, timoun piti piti, ti figi, ti pwojè, ti mès, ti engra, ti jouwisè, ti mètdam k ap vare ranmase san reflechi, san triye, tankou se lamann ki sòti nan syèl. Fò m di se pa yo non ki kòmanse sa. Depi kèk tan ann Ayiti, se chak jenerasyon k ap bat pou l pi kowonpi pase lòt la. Sa ki bay yon sosyete gang nan tout kò l, yon jenès pouriti, kowonpi. Ebyen, se sa dirijan yo te kite pou yo. Erezman, se pa tout. Gen jèn ki pran tèt yo, pwofite de opòtinite yo pa t jwenn nan peyi yo, pou ranmase konesans, syans, teknoloji, tout sa ki bon ki ka fè yo vin pi grandi. Paske, kay vwazinay se pa kay pa w. Yo pa t vin enstale yo, danse, ranse, sa k pa la zafè a yo. Bon! Si pa malè pwogram sa a ta vin fèmen, si yo ta kòmanse kouri pouse do tout Ayisyen manyè ret lakay nou, atò pou ta retounen lakay ou pi mal ke jan w te tounen an, se jèn sa yo menm y ap fòse kite peyi a. Paske pwofitè yo konnen yon sekrè. Yo konnen ki mirak Ayisyen k ap reflechi ka fè, Ayisyen k ap goumen ka refè. Si pa malè, pa bonè dizon, nou ta mete tèt nou ansanm pou yon gwo, gwo, gwo rasanbleman. Nan travay la se gwo chòk paske de bagay m panse ki pa t ap egziste nan peyi Etazini mwen wè yo avèk je m, mwen viv yo, men franchman mwen di a finalman Ayiti pa t pi mal pase sa m te panse a. M pral fon rasanbleman pou m konnen sa k rive fanmi mwen an ye wo. M pral fon rasanbleman pou m konnen sa k rive vye frè n yo an ye wo. Adye vye frè n yo, nou tonbe, nou deplozay. Nou tèt chaje, ki mare, ki makonnen, pawòl sila twò fò pou mwen, woy, an ye wo. rasanbleman, pou m konnen sa k rive fanmi mwen, an ye wo. M pral fon rasanbleman, pou m konnen sa k rive vye frè n yo, an ye wo. Adye vye frè n yo, nou tonbe, nou deplozay. Nou tèt chaje, ki mare, ki makonnen, pawòl sila twò fò pou mwen, woy, an ye wo. Mache lannwit sa la, mwen wè yo. Mache lannwit sa la, m reve yo. Mache lannwit sa la, tout vye nèg mawon rele m yo di mwen. Pa kriye ti manman, pa kriye, chonje tè Dayiti sa l te ye. Se manman libète, si l tonbe l a leve. Mare ren w ti manman, pa kriye, chonje tè Dayiti sa l te ye. Se manman libète, si l tonbe l a leve. Mache lannwit sa la, mwen wè yo. Mache lannwit sa la, mwen wè yo. Mache lannwit sa la, tout vye nèg mawon rele m yo di mwen. Mare ren w ti manman, pa kriye, chonje tè Dayiti sa l te ye. Se manman libète, si l tonbe l a leve. Se manman libète, si l tonbe l a leve. Pa kriye ti manman, pa kriye, pa kriye, sonje. Mare ren w sonje, mare ren w sonje, mare ren w sonje ti manman, kenbe san w, pa kriye, leve kanpe, pa kriye, mare ren w sonje, mare ren w sonje ti manman, pa kriye ti manman, pa kriye ti manman. Pa kriye ti manman, pa kriye, chonje tè Dayiti sa l te ye. Se manman libète, si l tonbe l a leve. Pa kriye ti manman, pa kriye, chonje tè Dayiti sa l te ye. Se manman libète, si l tonbe l a leve.